Bèl moun mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou pral fè yon bon pwezi, yon bon tratman, tratamiento, yon bon tratman pou nou fè cheve nou grandi. Tout moun ki vle genyen cheve yo long, videyo sa se pou nou li ye. Gason ka fè l tou wi, poutèt gen anpil gason kounye a ki renmen kite cheve yo long. Yo menm yo ka fè pwodui sa tou. Ann al wè videyo avè m pou nou ka wè bon bagay k ap fè cheve nou grandi, pero grandi rapid rapid. Fè l menm jan m fè l la, n ap wè rezilta. Moun mwen yo, padone m si nou wè bagay yo ekri an espanyòl. E videyo sa te nan chanèl espanyòl mwen an, men m wè pwodui sa twò bon pou cheve, pou fè cheve grandi. M di m ap pote l ban nou nan sou chanèl sa tou. N ap pran 2 trans lalwa, n ap kale l. Lè nou mete yon ti gode diri bouyi, epi yon ti gode an konplèt non, yon ti men diri n ap mete bouyi. Pa kite diri a chèch. Lè nou wè l bon, li ka blende, nou etenn li. N ap kale lalwa nou, n ap blende l. N ap mete l blende. Avè menm dlo lalwa bay lè nou blende l la, n ap mete diri a blende ansanm avè l tou. Gade byen sa m ap fè a. Lalwa ap blende, kounye a m ap mete diri a pou l blende tou. Pi vin tankou yon krèm. Lè nou fini, n ap pase l nan paswa. Men lè nou fin pase l nan paswa tou, n ap pran ti chosèt fen yo. M pa konn kijan yo di sa an ayisyen, an kreyòl. Yon ti chosèt fen sa yo, n ap pase l nan chosèt la pou l ka pi swa toujou. Pou lè nou mete l nan cheve nou, pou l ka swa. Tout bagay sa yo k ap ekri a, se tout vitamin li genyen nan pwodui sa, pou sa ka fè cheve nou grandi trèman vit. Wè, lè nou fin pase l nan chosèt la, nou pral mete lòt engredyen ladan l. Men si nou pa gen tout engredyen m ap mete yo, si nou pa jwenn yo, nou pa bezwen met tout, poutèt te vrèman gwo engredyen yo m te vle pou genyen an, ja nou mete l se lalwa avè diri a. N ap pran 2 vitamin E si nou jwenn, nou mete l ladan l. E n ap pran yon ti lwil kokoye, sa pa ka rete. Nou mèt met lwil kokoye, m konnen n ap jwenn li. Lwil kokoye, nou mete, e n ap pran yon ti mayonèz sa. Si nou pa jwenn sa m ap mete la a, se mayonèz sa. Si nou pa jwenn li, nou pa bezwen mete l. Pero mete yon bon ti lwil kokoye pou l ka byen. Nou brase tout engredyen yo, nou mete nan krèm nou te fin fè a nan pwodui a. Nou brase l byen. E pwodui sa a, n ap mete l nan cheve nou. Chak jou, chak tan nou pral lave tèt nou, n ap mete l pou yon lè anvan nou fini, anvan nou lave l. N ap mete l pou yon lè, e lè nou fini, n ap lave cheve a. Chak tan nou pral lave cheve, mete l. Nou mete l pou inèdtan nan tèt nou, nou mete yon ti chasè nan tèt nou, lè nou fini, nou lave tèt nou.